Avèk kiyès nou ye la a? Silvio Paul. Silvio Paul. Yeah. Silvio, nèg ki kote w ye menn? Nèg Bèlvi, Daken. Ba Silvio mikwo a pou l kenbe. Jodi a la, nèg Bèlvi Daken vin fè koze nan show Deba Daken an. Alèz. Èske w prè pou show a menn? Yeah. Ok. E nou wè w gen bout bagay sou ou, ou konn sa l ye deja, pou nou kòmanse show a, w ap pase devan kamera, w ap kale drip ou, ann ale ouvè kò w zanmi. Ok, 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 misye gen bagay sou li wi, misye gen bagay wi, ok. Bon, jodi a m pa gen bagay menm. Ok, ann ale. Frè m, èske w ka di m kòman w lage nan kepi sa? M renmen l wi papa. Frè m nan t achte l 100 ewo. 100 ewo? Yeah. Mesye, gade, gade, pran kepi a. Ki mak kepi sa zanmi m? Louis Vuitton. Louis Vuitton. Yeah. 100 ewo. Ann ale. Mete bagay pou misye. Ok. Ann ale. Nou wè w gen 2 ti chèn nan kou. Kòman w lage nan chèn sa yo? Yeah, sa se yon kado e madan marye m ki te fè m kado. Madan marye. Sa vle di avèk yon mesye marye nou ye la. Yeah, yeah. Bon bagay cheri. E lòt la? Kote? Lòt chèn nan. Tou de. Tou lè 2. Yeah, Nèg Bèlvi genlè djòlè tou menn. Alèz. Non, gon trè bèl chemiz sou ou menn. Yo, chemiz sa menn, kòman w lage ladan l? Li rèd wi. Hein? Sa move. Li rèd wi. Sa son frè m ki t achte l. Fashion wi. Yeah, ki te Kòman w lage nan chemiz sa? 70 dola ameriken. 70 dola ameriken. Tou mete bagay pou misye, mete bagay. Ou pa bezwen gade dèyè, met bagay pou misye. Ok. Nou wè gon trè bèl linèt nan je w. Alèz. Ki mak linèt sa? Sa se isi m t achte linèt sa. M t achte l 300 dola. 300 dola ameriken. Ayisyen. Ayisyen. Yeah. Bon bagay. Yeah. Ok. E 300 dola ayisyen. Yeah. Ok. Ou pran? Ann ale. Nou wè ke ou gen yon trè bèl kas nan zòrèy ou. Kas sa, kòman w lage ladan l? M t achte l 35 ewo, frè. Ki mak li? 35 ewo. Ki mak li? Bon, li pa gen mak non. Ou pa sonje mak, mete mikwo a. Yeah, m pa sonje mak la. Ou pa sonje mak la. Ok, ann vanse. 35 ewo. Ok. E, yo, kòman w lage nan pantalon sa, papa? Sa isi m t achte l, 600 dola. 600 dola ayisyen. Ayisyen. Misye gen bagay sou li wi, menn. Yeah. Se nèg Bèlvi k ap fè koze. Rèd. Ann ale. Nou wè gon sentiwon nan senti w. Ki mak sentiwon sa? M t achte l 300 dola isi. Ki mak li? Ou wè l. Ou wè l. Dolce Gabbana. Yeah. Ann ale. Ayisyen. 300 dola ayisyen. Yeah. Ann vanse. E ti valiz sa menn, kòman w lage ladan l, Guess? Ah, sa se yon frè m ki te vote l mwen. Li te di m l achte l 70 ewo. 70 ewo. Se gen bagay sou li wi, mesye. Alèz, alèz. Ok, ann vanse. Nou wè w gon trè bèl tenis nan pye w. Tenis sa menn, kòman w lage ladan l? Yeah, monchè, yon sè m ki te pote l, e te fèt sè m nan, gon pitit li te fè, li te achte l 150 ewo. Ok, 150 ewo. Alèz. Sa fè koze. Wi. Ok. Ann ale, ann ale. E jan m wè a la, nou pran tout bagay sou ou wi la. M kwè sa, E prensip show a, yon dezyèm fwa, w ap pase devan kamera, w ap kale drip ou. Ok, ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w. Ok, ok. Nèg Bèlvi, ann ale, Live and Love. Èske misye valide nan show a jodi a? Yo, kòman w di w rele ankò menn? Mwen rele Silvio Paul. Met mikwo a pi wo. Silvio Paul, monchè, jodi an la, e ou ta dwe tounen fon ti vire devan kamera menn. Pou jan w rèd la, non monchè, pa fè sa monchè. Pou jan nèg la rèd la, yo, monchè, bon bagay menn. Misye abiye pou 9270 dola. Oh! 9270 dola. Ameriken, ameriken. Jodi a m pa gen anyen sou mwen. Ou konvèti l good. Oh! M t ap di ou gèlè kalkilatris ou a gèlè mal kote l ye cheri. Non, nou pa pran telefòn cheri. Nou pa nan telefòn. Ok. Sa vle di misye abiye pou 9270 dola. Yo, misye fè koze nan show a jodi a, n ap bat yon bravo pou misye. Ok. Misye frape byen nan show a. Ok. E nou gen dezyèm pati show a, byen rapid n ap pase. Nan dezyèm pati show a, Silvio, se nèg Aken natif natal ou ye. Yeah, alèz. Ok. Ou pral eseye di nou nan Aken, gon pakèt lòt ti zòn anndan Aken an. E gen anpil aktivite ou toujou al ladan yo. Eseye di nou, fanm nan ki zòn nan Aken an ki pi santi bon? Oh! Fanm Bèlvi. Fanm Bèlvi! Misye renmen fanm lakay li. Bon bagay, Black. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay, Black. Yo, frè m, èske w ka di m, 4 fwa 10, konbyen l bay? 4 fwa 10? Mete mikwo a pi pre bouch ou. 40. 40. Bon bagay. Nèg Bèlvi, nèg Bèlvi, nèg Bèlvi. Koze nan show a. Yo, anpil respè frè m. Ou konnen. Mèsi pou love lan men. Anpil love. Anben mesye, respè pou nou. M swete nou siksè nan sa n ap fè a. Bon bagay frè m. Alèz. Anpil lanmou men. Dakò. Yeah, Respè. Yeah.